Hey guys, yon lòt fwa ankò Give Entrepreneur vin pote yon presizyon pou nou sou kèk bagay m ap tande oubyen m ap wè, m ap viv tou. E nan mitan nou, gen anpil moun ki ap menm mande m, gen moun k ap pale avè m, k ap mande m, men kòman sa ye? Paske gen anpil Ayisyen ki te Brezil, ki deside tounen Brezil. Gen anpil Ayisyen ki te kite Brezil, ki rive Etazini la, apre yon ti tan ki deside tounen. E gen tou k ap travay pou retounen. E ki sa k pase? Paske Etazini, moun yo fè plis kòb. Etazini, moun yo ka, alò, ou lon machin, bèl machin, moun yo, se yon vi, kòmsi sa yo rele vi foulay la. Ki sa k pase menm an reyalite? Mwen vin esplike nou trè, trè, trè kout nan ti bout videyo sa. Men avan tou, m ap mande w pou abòne avèk chanèl Give Entrepreneur a, ou menm ki poko fè sa, pou kapab pa rate videyo nou yo. Jodi a li se yon, li pa, alò, li pa evidan pou okenn moun si w te Brezil ou rive Etazini ou bezwen tounen. Premye rezon an, se ke, sistèm travay Brezil yo avèk sistèm travay Etazini an, se de sistèm diferan. Ou lè w ap travay isit Etazini, yo fè w travay pa segonn. Menm lòske yo peye w pa è, men yo fè w travay pa segonn. Brezil, li pa konsa. Gon seri de travay isit, si se Brezil, yo t ap fèmen yo. Bon, se jan kòmsi sistèm travay yo ye a. Dezyèm fason, se sa nou ta rele sistèm de vi isi a. Ou pa gen tan vrèman. Ou pa gen tan paske Brezil, tout bagay pre, bagay yo pa twò lwen, ou ka fè pifò bagay a pye, ou jwenn moun plis mache a pye isit. Pa trè fasil pou jwenn moun ap sikile a pye, kòmsi bagay yo pa pre. Makèt la pou al fè l, se yon tan pou pèdi, se byen lwen pou al fè l. Paske kay yo pa fasil, pa fasil pou jwenn kay ki pre makèt yo. Travay la, toujou menm bagay la, ki yon ti jan byen lwen. E pou al lave rad la, se menm tèt chaje a. Tout sa w ap fè nèt se yon tan pou pèdi pou al fè l. Tandiske Brezil, ou ka, lè w ap viv Brezil, ou ka ap fè plizyè bagay alafwa. Pa egzanp, lè w ap lave, ann di w ap lave nan yon kay Brezil, pandan w mete rad la nan machin nan l ap lave, e konsa tou, ou met pwa nan dife, pandan rad la ap lave tèt li, ou jis mete l nan machin nan, epi pwa gentan nan dife, ou gen dwa gentan pase mòp pou netwaye, epi sa w ap fè a w fè l, gon lòt bagay pou fè. Men isit Etazini, moun yo vrèman fatige. Moun yo vrèman fatige paske pa rapò a jan sistèm lan ye a, moun yo, fòk moun yo oblije kite yon bagay pou y al fè l. Ok, ou gen dwa vini sot travay, mwen menm pa egzanp, m te konn sot travay, pandan m fatige, m ap repoze, epi m pran de twa grenn rad m lage nan machin nan lave l. Ok, isit pa gen sa, se yon tan pou pèdi pou al fè tout bagay. Se yon sistèm ki vrèman diferan pa rapò a sistèm Brezil la. Moun yo plis alèz tou. Lòt bagay ankò ki genyen, e videyo a ap long, m pa t vle menm rive nan 5 minit, li gen 3 minit. Ok. Lòt bagay ankò, se ke se konsènan sa nou rele vakans travay. Brezil, depi ou gen 1 an nan travay la, ou gen yon mwa vakans. E mwa vakans w ap fè lakay ou, w ap touche l pandan w lakay ou, ou ka vwayaje, ou ka fè nenpòt bagay. Brezil, depi ou gen 1 an nan travay la, ou gen yon mwa vakans. Isit, yon semèn vakans. Nan semèn vakans lan, de lendi a vandredi l fini. Si travay la se yon travay ki travay samdi, dimanch, ou oblije pwente kò w al travay samdi, dimanch lan. Tandiske Brezil yo ba w mwa. Se trè, trè, trè diferan pa rapò a sistèm nan. Bon, se nòmal paske kòb yo pa menm. Gen anpil, sa k fè anpil moun kòmanse ap plenyen, anpil moun di y ap tounen Brezil paske sistèm lan pa menm, moun yo gen difikilte pou yo adapte yo a sistèm lan. Lòt bagay ankò ki deranjan, se paske Brezil, moun yo plis akeyan. Brezil, yon moun ka plis konprann ou, plis sipòte w, plis kòmsi ou ka pa wè yon moun nan, moun nan pase wè w. Etazini pa gen bagay konsa. Tout moun ap regle tre yo. Brezil li trè diferan. Brezil moun yo plis amizaj, moun yo plis familyal, moun yo plis kopere. Isit pa gen bagay konsa. Isit, si w betize se pwòp zanmi w ki te pi bon zanmi w la, l ap foule w nan kay la, lè mwa kay la rive, si w pa gen lajan pou bay. Alhamdulillah. Etazini moun nan, Brezil moun nan ka sipòte w, men isit Etazini pa gen bagay konsa. Se yon bann bagay ki fè an sòt si n ta pran pale, nou p ap ka fin pale, m panse videyo sa p ap sifi, m pa t vle fè l plis ke 5 minit, bon. Aktyèlman la, nou pral gen 6 minit. Pa bliye, abòne avèk Guy Entrepreneur. pou plis kontni e plis videyo. I love you guys.